Pou deklarasyon an, mèsi. Ay, mesye, fò nou antre anndan dlo a pou m al anndan, wi, kèk jounalis. La nou mesye. Fò eseye retire bagay nan biyè nou fòti rantre pi ba. La e bay blag mwen tap jere la. Wi la pa gen dlo non. La pa gen dlo, sa lè pa gen. Nou pa fin ak gaz deja. Jan w konnen an, li negatif pa rapò a moun ki gen ki viktim. E nou gen apeprè yè swa gon kay ki tonbe, e gon mi ki tonbe sou yon kay, kote ke nan zòn Selikou, gen yon fanmi ki te gen madanm, mari, avèk 4 timoun, se 2 sèlman ki sove. Manman, papa mouri, epi 2 lòt timoun yo mouri tou, gen 2 piti ki sove. E sa vle di ke deja nou gen 4 mò ke nou meri a pran an chaj, ke nou deja mete nan mòg, ke sapè ponpye meri a te gentan ale sou lè lye pou te sove sa yo ka sove, e an menm tan pran rès yo mete nan mòg. Pou moun ki p ap viv o Kap Ayisyen, raple pou moun yo depi kilè lapli a li menm li kòmanse tonbe sou vil Kap Ayisyen. Pratikman lapli a gen 5 jou ap tonbe sou Kap Ayisyen, kote ke dizon depi dimanch swa lendi jiska yè swa trè ta, lapli a fè ap tonbe. Mentnan vil la vrèman nan yon sitiyasyon difisil. Nou konnen ke Kap Ayisyen gen yon pwoblèm jesyon de basen vèsan. E a le fè ke pa gen, nou gen Petitans pa egzanp ki se yon seksyon kominal ki 3 fwa pi gran ke centre ville la, pa gen anyen kòm plan de kanalizasyon e plan de, ta ka di de drenaj. E site yo e Odikap se menm jan an tou. Vil yo, zòn sa yo devlope de pa yo menm, de manyè anachik. E tout kote ki te gen kannal yo, moun yo fè kay sou yo. Malerezman, e kay sa yo mande kraze dan limedya. E sa vin fè ke dlo a li menm chèche wout li. E tout moun ki rete nan wout dlo yo, e yo gen posiblite pou yo inonde. E tout zòn ki abitye inonde Okap yo pandan 20 dènye ane yo, se menm zòn sa yo ki inonde. Pou nou menm, nou panse ke gen yon efò ki dwe fèt pou nou pran sa bokou plis o serye avèk Leta santral pou vin an apui, pou ke TPTC gen kapasite, gen mwayen pou reponn a bezwen, egzijans ke sa mande. Bon, majistra, ki mezi ke popilasyon ka atann pa rapò a sa ki pase la a? Bon, mezi yo se ke meri a deja pran kominike sou kesyon konstriksyon e nou pran yon desizyon la kote ke nou deklare eta dijans sou Kap Ayisyen pou 6 mwa ka vini. Sa pral ban nou posiblite pou nou fè anpil aksyon e sou mòn nan pou nou entèdi moun konstwi nan mòn nan, kraze kay pou kraze nan mòn nan, kraze kay ki fèt sou kannal, sou ravin, bò lanmè, tout sa yo se danje ke yo ye e se moun sa yo ki premye inonde. E m panse ke mezi sa yo dwe trè drastik, dwe pou tout moun, ke moun nan gen kòb, ke li malere, ke moun nan se klas mwayèn, fò ke ki fè kay ki nan move zòn, ki pa respekte nòm, ki pa respekte pant, fò ke meri a kraze yo. Eseye sitye pou yon moun ki nan vil la oubyen yon moun ki aleksteryè vil la, moun ki mouri yo, ki kote egzèkteman, nan ki andwa? Bon, moun nan di se li nan seksyon kominal Bandi nan, sètadi si yon moun ap monte Labadi sou wout Labadi lè w pran jiнаzyòm nan, nan do oubyen nan do lopital la, se la ke moun yo konstwi nan mòn nan, de manyè anachik ki pa respekte pant, e ke yon fwa ke gon lè sanble gon mi ki te monte, mi an pa t respekte nòm, e ke lapli a i souse, i inonde, i vin, dlo vini fè imid, li pa gen baz, epi tonbe sou kay la, malerezman gen 4 moun ki viktim e ki pèdi lavi yo trè mal. Nou gentan ap travay, gen nou sot voye responsab pwoteksyon sivil la fè vizit dè lye pou nou menm, kote ke yo sot ban nou site an site, Odikap, SOS, e tout kafou yo kòman yo ye. Mentnan, zòn sa yo gen 3 kannal pou n ay kire rapidman, paske se kannal sa yo menm lè ke pa gen anpil kannal nan, pa gen yon bon drenaj, yon plan de drenaj ki fèt sou Petitans, men gen 3 kannal plizoumwen majè nan seksyon kominal la ki mande kire, e se yo nou pral fè efò. An atandan ke jiska prezan se meri a k ap fè tout efò li, e TPTC ap goumen nan fason pa l, nou gen de moun nan sektè prive a ki prete nou kamyon, e tankou wè Kwamko, tankou wè Byen, e tankou wè TPT Cholzer voye 4 kamyon pou nou tou. M panse ke tout sa yo se meri a k ap eseye avèk sektè prive Okap la, avèk nan Nò ki ede nou, men an atandan ke Leta santral vini an apui. Majistra, nou konnen nou nan mwa desanm, e sanse tout aktivite dwa kiltirèl yo sanse vin repoze sou vil Kap Ayisyen. Jan sitiyasyon an ye nan Okap aktyèlman, ki asirans swa moun ki pral vini nan vil Kap Ayisyen kapab gen e popilasyon an tou pou fèt fen dane an? Nou konnen sa sa vle di mwa desanm pou moun Okap, pou moun nan Nò e pou dyaspora tou, kote ke se yon moman pou ke moun, anpil moun fè envestisman pou yo fè kòb. Nou menm nou pral fè de nou menm pou ke nou mobilize, nou triple kò, tout sa aksyon ke nou gen pou nou fè, de konsè avèk gouvèneman santral la k ap vin an apui. E nou ta sipoze gen yon delegasyon minis ki antre jodi a. Yon fwa ke yo antre, n ap diskite avèk yo. M panse disi lendi n ap kòmanse operasyonèl, operasyon kout pwen an pou ke disi 15, 20 desanm, nou pèmèt ke vil la rale yon souf, komin nan rale yon souf pou ke moun k ap vin an vakans, pou ke yo kontinye vakans. Evidaman, n ap kreye priyorite. Nou konnen gen de zòn priyoritè kanmenm. N ap fè tout sa n kapab pou ke semèn pwochèn, zòn priyoritè sa yo plizoumwen aksesib. E nou panse ke, epi sa, gen de travo n ap fè a mwayen e lon tèm. Men n ap fè ijans lan pou pèmèt ke popilasyon an retounen lakay yo e an menm tan moun ki gen pou jwi, ki vin an vakans kapab vini. E ofirammezi, n a kapab vini avèk de repons ki mande plis enèji ki kapab fèt. Ravin Bilotès se li menm ki sanse ap sakaje vil la, sitou soti ravin ri 24 pase Karenaj, pa gon plan ki ap fèt sou li? Se menm bagay la, se kiraj, se ke se TPTC e li menm, ravin Bilotès w ap pale de li a, li sòti depi Selekou, li fè 19 la, li fè 21 gran prizon an, li fè 24 la pou soti nan lanmè a, m panse ke yon fwa ke TPTC pran sa an chaj, Se a di ke nan yon semèn yo kire li, men n ap bezwen plis materyèl, sa n ap mande se a gouvèneman se voye mwayen pou TPTC. Pa egzanp, TPTC Nòdès ka vin bay bakòp, TPTC Latibonit gen dwa vin ba TPTC bakòp, TPTC lòt kote gen dwa voye materyèl sa yo, Plato Santral, vin bay bakòp a TPTC Nò pou pèmèt ke n ale pi rapid. Donk, majistra, pou ke nou fini, mezi sa ke nou prevwa la, èske popilasyon an p ap konsidere kòm de mezi kosmetik? Nou p ap di kosmetik. Dan limedya, se ijans lan, se pèmèt ke moun yo sou, se pansman an, ann di l konsa. Men, yon fwa ke nou pèmèt ke moun yo rekipere kay yo, yo rekipere zòn yo, nou fè premye netwayaj la, men operasyon pou konstwi pou dirab la, se yon lòt bagay. Li mande yon plan, li mande mwayen, e sa li menm nou sipoze abòde li avèk pouvwa santral la. Di de mo pou popilasyon an. N ap di popilasyon an kenbe nou enfòme e tout moun konnen nimewo pa nou deja se 36 78 82 24. Yo konn yo ka rele majistra Yves Rose, yo ka rele meri a sou nimewo pa l la dirèkteman ki sou rezo sosyo yo. Si yo gon pwoblèm, si yo an danje, fè nou konnen e nou prè pou nou nan nivo pa nou pou nou pote yo sekou. Si gen moun ki inonde tou ki gen pwoblèm, ke pou nou rele pwoteksyon sivil pou ba yo bakòp nan yon seri de zòn ki difisil, nou la pou yo pote yo sekou. Yo pa neglije ekri nou sou WhatsApp, rele nou sou rezo, kenpòt jan yo ka rele nou, nou menm nou la pou nou pote repons, nou la pou 24 sou 24, ke majistra yo la disponib pou yo menm. Mwen m ap tann lage pou m pataje.